Bonswa tout zanmi fidèl mwen yo, zanmi ki toujou pataje, ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, ki toujou kite yon ti like pou mwen. M di nou mèsi anpil. E piti piti n ap vanse e mwen menm m ap toujou di sa m santi, sa k fè m mal, sa k pa fè m byen. E kèk bagay m wè yon seri de jèn tankou m ta dwe pale men yo rete bouch be, mwen menm m pa ka rete bouch be sou sa yo. Donk li lojik fòk mwen pale. Jodi a nou ka remake tit videyo a ki se kolon pa rapò avèk nèg. Dikou se pa prèske yon deba listwa m pral fè, se yon kote m vle rive ansanm avè nou. Donk se sou yon bagay, yon sitiyasyon ki prèske ap domine rezo sosyo depi byen kèlke mwa. Donk m panse Ayiti, petèt gen anpil moun Ayiti ki pa okouran de li, men nou menm nou sou Lafrans. E donk se yon bagay ki fè anpil deba, ki fè anpil pale anpil. Men m panse se nan menm bagay sa a nou menm pèp ayisyen nou pran, oubyen m ta di nou menm nwa yo nou pran ladan l. Donk m wè l enpòtan pou m pataje sa ansanm avèk nou epi eseye fè yon ti rale sou li. E paske mwen menm m santi m ap gen pou m di sou li. Donk ann eseye gade ansanm avè m ti ekstrè sa a, ti bout videyo sa a. Aprè sa, n ap gen pou n pale. Ouais, ça veut dire tout simplement que je n'aime pas qu'on me dise, par exemple, oui, mais Tanguy, tu es noir. Moi, on commence à me parler comme ça, j'apprécie pas. Avant tout, je suis un être humain, il me semble. Je ne nie pas ma couleur de peau, mais je pense tout simplement. Epi pou ale pi lwen ankò, e ann swiv lòt ti bout videyo sa. T'es malien, mon gars, t'es pas français. Non, je suis pas malien et j'emmerde d'ailleurs le Mali, si vous êtes pas content, c'est pareil. Donk, se pou montre nou, n ap gade la, se pou montre nou nan ki eta yo mete nou. Se pa, m ta ka di nan eta nou mete tèt nou, men nan ki eta yo mete nou. E èske ou konprann sa yo fè, sa yo fè jèn gason sa? E avan tou pou m fè yon ti rale sou misye, misye se yon dorijin malyen m kwè, e ki adopte pa yon fanmi fransèz. E sa, donk m panse depi 6 mwa misye isit, men misye pa ne an Frans. Donk ki gen mantalite sa kont afriken, kont nèg parèy li. Mwen menm, ou konn ki bagay ki plis atriste m nan deklarasyon misye yo? Gen de bagay ki atriste m, ki atire m. De bagay ki atire m e atriste m, se dèke misye di nan videyo a li pa renmen lè yo di l nwa. Sa se premye bagay ki atriste m e ki atire m pou m pale a. E lòt bagay misye, ou santi lè l ap pale, li pa gen raj kont lòt, kòmsi se pa ke afriken ki, se pa ke afriken, imigre afriken ki an Frans. Gen chaje lòt imigre ki an Frans. Donk, pwoblèm misye, se pa lòt yo, se pwoblèm li egzakteman, se afriken. Ou konprann? W ap wè l di nan videyo a, pou Lafrans pa devni yon peyi tankou Afrik. Donk, misye gen yon raj kont frè l yo, kont nèg li, nèg, nèg. M panse se nan menm konplo sa a nou menm, Ayisyen nou pran. Donk, kisa k pase? Blan an, oubyen kolon an, mete nou nan yon konfò. Li fè nou santi, li pran kèk nan nou, li mete nou nan yon konfò, li moutre nou kijan nou dwe viv vrèman. Men li, pandan l moutre nou kijan nou dwe viv la, se lakay li. Èske w konprann? Pandan l ap moutre nou kijan w dwe viv, se konsa w dwe viv, men se lakay li. Epi l ap ting ting ou pou rayi lakay, pou rayi pwòp frè parèy ou yo. Li mete nan tèt ou, sa k fè w pa ka konsa se pwòp frè parèy ou yo. Men se li k dèyè frè parèy ou yo ki koz. Donk se tankou li mete yon kouto nan men nou chak epi l di nou goumen. Èske w konprann? Li ame youn pi byen, li pi byen ame youn, epi l di yo goumen. Èske w konprann? Donk, nan ki sans m di l pi byen ame youn nan? Se tankou li, w ap gade jèn gason sa a, li mye plase pou plis moun tande l, epi l voye l goumen nan goumen. Paske yo toujou di sa, pou ènmi an rive sou ou, fòk li jwenn opòtinite parapò avèk yon zanmi w. Donk, meyè fason pou yo konbat nou, fòk yo jwenn nou. Ou konprann, fòk yo jwenn kèk nan nou. Se te konsa l te toujou ye depi alansyèn. Èske w konprann? Donk, se nan menm pyèj sa a, menm nou menm Ayisyen nou pran ladan l tou. Kisa? Blan an pran nou, li mete nou nan konfò, kolon an pran nou, li mete nou nan konfò lakay li, li vin moutre nou kijan moun dwe viv, epi li pèmèt ou, Li eksite w pou rayi lakay, pou rayi pwòp moun lakay ou, pou pa renmen lakay. Li fò e difisil pou yon blan k ap denigre lakay. Se nou menm ankò ki denigre l. Donk se nou menm ankò ki vann tèt nou mal. Se pa janm yo menm. Donk se te ra pou w jwenn yon moun k ap denigre lakay. Li ra wi. Konprann, lè Trump te fè deklarasyon l lan la, Donald Trump te fè deklarasyon l lan la. Donk ou pa jwenn bokou ki fè jan de deklarasyon sa yo. Sa yo toujou ret nan yo menm. Èske w konprann? Mwen yon sèl bagay m ap di nou, e pèp ayisyen, blan toujou wè nou jan yo te wè nou lontan an, kolon an. Li toujou wè nou jan w wè li te toujou wè nou lontan an kòm esklav. Menm lè l bò kote w, li toujou wè w konsa. Donk li toujou gen yon bagay nan kè l, menm lè e pa tout. Èske w konprann? Men mwen m konnen majorite yo gen pwoblèm ansanm avèk sa. Li lè li tan pou n fè yon analiz sou tèt nou, pou n di tèt nou, nan sa nou ye a, se nou k pou retire tèt nou ladan l. Donk pwoblèm nou, pwoblèm nou se nou menm ankò. Donk se sa, yo ame misye, yo mete misye nan yon rekonfò, èske w santi jan l ap denigre lakay li? Li tèlman ap denigre lakay l ap denigre pwòp tèt pa l pou l ap di li menm li gen pwoblèm lè yo di l nwa. Bon w nwa wi pou w gen pwoblèm pou yo di w nwa. M pa ka gen pwoblèm pou yo di m nwa paske m nwa. Bon m nwa deja ki pwoblèm m pral genyen. Donk se menm bagay sa nou menm pèp ayisyen nou pran ladann. Donk blan an pran nou li mete nou lakay li, li mete nou nan yon konfò epi li pèmèt nou rayi lakay, n ap denigre lakay, pa gen anyen k bon lakay. Se tankou li fò e difisil pou wè n ap vann lakay byen. N ap vann lakay, n ap vann lakay, nou janm vann bèl plaj nou genyen yo fasil. Menm lè m ta pran desizyon pou m ap montre bèl kote Ayiti, m p ap jwenn kèk medya ki poste l. Men kite w wè m ap denigre, èske w konprann, m ap denigre lakay, m ap jwenn ki poste l. Ou konprann? Se tankou avan yè, Pipo Sen Lwi, m panse anpil Ayisyen ka konn misye, e m se yon nèg m swiv byen, m renmen anpil. Donk, gon bagay li ap di avan yè, epi mwen m te di l nan yon videyo avan yè, men m panse plis moun ap tande l paske li gen plis ekout pase m. Kote tout sa k pase nou fè blag avè l. Èske w konprann? Kote l t ap di w konsa, anvan yon bagay pase, ou tande, bon, sitou slogan gad sa Jojo pèdi. Èske w konprann? Nou gon prezidan k mouri nan eta sa vrèman. Pou se sa! Kòmsi nou prann pou rigole e ki pa janm jwenn jistis. Ki pa janm jwenn jistis. Men nou prann pou nou fè blag avè l. Ou konprann gad sa Jojo pèdi. Se sa k fè gon seri de jounalis de nos jours m pa ka tande yo. M pa ka tande yo ditou. M pa ka tande yo. Ou konprann? M pa konn si nèg la depi l jwenn mikwo l panse l ka di nenpòt bagay, li pa rann kont de moun k ap tande l, moun a brenn, moun ki gen sèvo k ap tande l, li pa rann kont de sa, men se mikwo t devan l li di nenpòt bagay. Sa fè gon seri de jounalis m pa tande yo. Èske w konprann? Paske m santi jounalis sa yo, franchman, yo bay tèt fè mal. Donk, videyo sa se te yon fason pou m te montre nou, nou menm, nou menm nèg, nou menm nwa, donk sa n ap sibi jodi an, donk se nou k koz, se nou ankò ki vann tèt nou mal, se nou ankò ki pa bay tèt nou valè. Paske lè w tande yon jèn gason konsa k ap pale, kot aryè gran paran l? Alò mwen, m Lafrans, pou m ta fè yon pitit, menm lè l fèt isit la, Pou m ta tande l ap di m konsa li rayi Ayiti, li pa vle wè Ayiti, Ayiti se yon mèd, Ayiti sesi, Ayiti se lòt bò. M ap di, ey, ki fè jounen jodi a, mwen, w ap rele m papa, m ka fè okipasyon, m ka okipe w, se gras avèk moun Ayiti, se gras avèk aryè gran paran m. Donk m p ap janm kite pwòp pitit mwen, m p ap janm kite l ap denigre lakay konsa. Li ka toujou pran desizyon l pou l di l li p ap viv Ayiti. Li ka toujou, paske l ne isit, li wè kijan moun dwe viv, donk li ka toujou pran desizyon sa a. Men kite l ap denigre lakay konsa, m ap aprann li tou pou l pa denigre lakay. M ap aprann li tou. M ap aprann li pwoblèm lakay se yon pòsyon. Paske m konnen lakay gen anpil bon grenn. Ey, pou nou wè kote, pou nou wè kote Ayisyen bon, fò nou vwayaje al andeyò yo tande. Paske anpil nan nou, nou ret la Pòtoprens, Pòtoprens se Ayiti. Fò nou vwayaje al andeyò yo pou wè kote Ayisyen gen bon kè. Pou wè kote moun respekte moun. Paske lè nou ret la Pòtoprens, gon seri de bagay nou p ap janm konnen. Men fon ti vwayaje ale sou andeyò yo n ap wè kote moun respekte moun, kote moun konn viv. E la preuve est bien grande, gon mesye ki rele Mackenson la, bon samariten, misye toujou ap fè bagay. Li moutre nou sa, li moutre nou sa, lè l ap bay moun yo, ou konprann, li eseye mande moun yo, moun yo se toujou yon plezi pou yo ba li, moun andeyò yo. Èske n konprann? Se toujou yon plezi pou yo ba li. Donk, se paske m ka di, vi ke monopòl la, monopòl la se nèg a bagay nan men yo, ou konprann? Ebyen menm nèg avèk bagay nan men yo sa, se menm kolon yo wi ki rann yo, ki rann yo y ap peze ti pèp sa konsa. Èske n konprann? Paske dènyèman, dènyèman la m ap gade, on polisye ki nan kont ansanm avèk sekirite dwanyè. Sa k vin pase, sekirite dwàn yo pa vle machin nan pase, men polisye yo menm ap fè travay bòs yo, epi sa w tande a pwoblèm. Èske n konprann non peyi? Sa vle di, sekirite yo, sekirite dwanyè yo ap fè travay yo, yo di machin nan p ap pase konsa, men epi polisye yo menm rantre nan altèkasyon ansanm avè l. Donk pwoblèm nou anpil nan peyi an. Pwoblèm nou anpil. Men pandan pwoblèm nou anpil lan, m p ap janm dakò avèk nou menm k ap di pa gen espwa. Gen espwa si nou tout pran desizyon pou n pale. Gen espwa si nou tout di konsa, sa p ap pase konsa. Èske n konprann sa m vle di nou an? Donk, m pral fè nou tande yon ti jèn gason la a. Ou konprann? Yon ti jèn inivèsitè. M ap fè nou tande misye la a tou. N ap gen chans pou n wè si tout jèn te pran desizyon tankou l, paske li di w, pou li, li gentan santi pa gen espwa ankò. Wi ka pa gen espwa pou li, men ka gen espwa pou pitit li. Pitit li ka mennen yon vi meyè. Si nou tout nou deside konbat vrèman. Èske n konprann sa m vle di nou an? Reskonsablite nou anpil. Mwen menm m di sa, m fèk kare pale e m p ap janm sispann pale. Afè y ap di m pa gen espwa, pa gen espwa, pa gen espwa. M ap toujou di gen espwa. Se volonte k pa genyen. Se paske nou pa vle. Si nou vle, gen espwa. Si nou vle, ap gen yon meyè demen. Si nou vle. Donk meyè demen an se mwen menm, se ou menm. Èske nou konprann? Donk se pa kite kolon an, se pa kite kolon an rantre, jwe nan lespri nou ankò. Paske se sa yo toujou fè. Ou pa konprann? Pot kòb nan geto yo, ou konprann, bay ti nèg zam, moutre ti nèg se sa a. Se tankou m ap gade Izo la, Izo nan tèt li l ap viv. Paske l gen pisin lakay li, li panse se sa k viv la. Men si on jou, on jou, misye te gen chans pou l te vwayaje. Ou konprann? Misye te gen chans pou l te vwayaje, li t ap wè pwòp moun sa yo ki met zam nan men l lan. Pwòp moun sa yo, kòmsi e rayi yo rayi l. Yo pa t janm renmen l vrèman. Donk, se yon fason pou m di nou, renmen lakay. Renmen lakay, paske lakay se li k pou nou. M ap toujou di sa. M gen yon ti slogan m genyen la a, m vle nou toujou itilize l, zòn pa m se pa m. Donk, se meyè fason pou n jwenn yon souf nan ensekirite k ap pase nan peyi a. Zòn pa m se pa m. Donk, E m ap kite ti ekstrè videyo sa pou m fini, pou m di nou, timoun, granmoun k ap gade m la, jèn k ap gade m la, pwoblèm yo anpil, men pwoblèm yo se nou. Nou ka rezoud pwoblèm yo si nou gen volonte. Donk, se deside pou n pran desizyon pou n di nou bouke. Paske pandan n ap rayi lakay la, yo menm y ap renmen lakay. Gon seri de kote Ayiti la, pou w antre se lajan ameriken. Gon seri de kote pou w antre la fò w fè rezèvasyon depi nenpòt mwa, depi nenpòt semèn. Lajan ameriken ou pa ka antre konsa. Donk y ap konstwi lakay pandan nou menm y ap aprann nou pou n rayi l. E yon bon jou, yon bon jou, nou gen dwa wè lakay pa pou nou ankò. Èske w konprann? Nou gen dwa wè lakay pa pou nou ankò. Donk gen kote Ayiti la, menm Ayisyen pa ka al la. Èske w konprann? Menm Ayisyen pa ka al la. Gen kote Ayiti la, menm Ayisyen pa ka al la. Paske yo fin achte l nan men nou. Yo fin achte l nan men nou. Antouka, pwoblèm nou anpil, men m panse nou ka toujou rezoud pwoblèm nou si nou gen volonte. Mwen menm m kwè nou ka rezoud li. Paske pwoblèm nou se nou ankò. Jou n konnen valè nou, jou n sispann fè blan an manipile nou, kolon sa yo manipile nou. Paske mwen menm yo pa ka manipile m. Jamè. Wi m nan peyi yo, m wè kote, m wè kijan moun dwe viv. Men si m te gen posiblite, m ta pral aprann moun Ayiti kijan moun dwe viv tou. Si m te gen posiblite, mwen menm se vre, m ka toujou di al envesti lakay, y ap touye w, y ap rache w. Men, se paske nou pa pale. Paske, gon seri de moun k ap pale, gon seri de moun k ap pale, yo gon bòs Gen yon seri de pwen yo pa ka touche. Men nou menm ki pa gen bòs yo, nou ka di tout sa nou vle. M ka konprann yon moun ki Ayiti, gen de bagay ou ka toujou pè di. Men nou menm ki aletranje yo, nou ka di tout bagay, moun pa ka fè nou anyen. Èske n konprann sa m vle di nou an? Donk li lè li tan pou n met tèt nou ansanm, pou n konn valè nou, etanke pèp, etanke nwa. Mwen m ap toujou fyè, m nwa, m pa gen pwoblèm sa. Donk m pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap pase krèm tou non, se chwa l. Se chwa l moun nan pase krèm pou l eseye sanble avèk milat yo, pou l eseye sanble avèk lòt koulè. M pa gen pwoblèm. Paske m pa gen pwoblèm koulè mwen menm. Moun nan po klè, li jòn, m pa gen pwoblèm. E pa pwoblèm koulè, m gen pwoblèm avèk mantalite moun. Kijan yo konprann moun. Paske gon seri de bon blan, konprann, ki gen kè moun. Ki gen kè moun, ki konnen tout moun se moun. Èske n konprann sa m vle di la? Antouka, m pa ka fè videyo a twò long. Mèsi tout moun ki t ap gade m. Mèsi avèk chak moun ki pral pataje videyo a. Mèsi avèk chak moun ki pral kòmante. Pa bliye, pataje, fè zanmi w abòne. Se sèl mwayen w ka sipòte m, sèl mwayen w ka ankouraje m. M renmen nou tout. Tchenbe rèd pa moli.